Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Se Benson Senatus. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, pou montre nou kòman nou ka rekipere kont Gmail nou. Pafwa nou gen yon modpas, nou bliye modpas la, nou ekri l nan yon papye, papye a pèdi. Ebyen, jodi a mwen vini avèk solisyon an. Mwen pral montre nou kòman nou ka rekipere yon modpas kont Gmail nou. Si nou renmen ide a, klike sou bouton abòne a, abòne avèk chanèl Benson Senatus, fè yon kòmantè, kite yon like, e pataje videyo a sou rezo sosyo pou w pa rate okenn videyo k ap poste sou videyo a. M ap pran yon ti poz, m ap retounen pou plis detay. Nou retounen apre poz la, nou pral antre sou nou pral antre sou paramèt, nou pral klike sou paramèt, mwen klike sou li, n ap tann li ouvri, ok, n ap desann anba, nou pral antre sou kont oubyen Google. Ok, se Google mwen jwenn sou pa m nan, mwen klike sou Google. Ok, n ap desann anba kont yo, nou wè sa depan de ki valè kont nou genyen sou telefòn nan. N ap antre sou Gérer votre compte, men pa m nan se an espanyòl lang lan ye. Sa pral depan de sou ki lang telefòn ou an ye. M ap antre sou Administra tu cuenta de Google, ki vle di Gérer votre compte. M klike sou li. N ap tann li ouvri. Ok. La nou wè nou pral antre sou la nou fin antre sou enfòmasyon pèsonèl. Nou wè perfil. La nou wè kote sin sa ye a, se perfil mwen. Li pa yon foto, men se yon imaj. La nou ka klike sou li si nou vle ajoute yon foto pou nou ajoute yon foto. Men si nou pa p ajoute foto, si l te gen foto sou li deja, ou ka chanje l, si pa t genyen tou, ou ka mete. Ok. La, n ap desann, ou wè tout enfòmasyon, li di w dat de nesans, li di w género, ki vle di sèks. La, li di w contraseña, ki vle di modpas, n ap klike sou modpas la. Pa m nan se contraseña, m ap klike sou li. Piske nou pa gen, nou pa sonje modpas la, kont lan bloke. Kisa n ap fè? N ap mete, n ap klike la, n ap mete nenpòt chif, nenpòt lèt nou vle. Ou konprann? Epi nou fè swivan. Ok, lè l moute ba ou konsa, kisa w ap fè? W ap moute, w ap vin anba la, kote w wè ekriti ble a ki di w Olvidaste la contraseña. La li di w siguiente. La kisa w ap fè ki vle di olvidaste, ki vle di ou bliye. N ap klike sou li. Ok. La, n ap fè yon modpas de nèf. La, n ap kreye yon lòt modpas koulye a. Ou konprann? Koulye a, mwen menm, m ap mete yon lòt modpas. Pa bliye sou ti wonn sa a, ou wè ti je a, si w vle ou ka klike sou li pou w wè contraseña a, pou w wè sa w mete a, pou w wè modpas ou mete a. Si w pa vle tou, kite l konsa. Ok. M ap mete yon modpas. Epi ou fin mete kontra, ou fin mete modpas la, ou klike sou siguiente oubyen suivant, ou anvwaye l. Ok, la gen yon mesaj parèt. Koulye a la kisa w ap fè? Anba la li di w non, sou bò goch la, sou bò dwat la li di w si. Si a ki est égal à oui. Koulye a la, li di w pou rekipere kont lan. M ap di wi. Si w p ap rekipere l tou, w ap di non. Men si w ap rekipere l, w ap di wi. Klike sou si. Ok, la e di w crear contraseña. Koulye a la, w ap mete yon contraseña. Ok. N ap mete, kisa n ap fè? N ap kreye yon contraseña. Ok. Epi m vin anba ankò, m mete menm bagay la. La di, w ap mete contraseña 9. W ap mete l la. Ou met seña a. Ok. Lè ou desann anba, ou di cambiar contraseña. Confirmar la contraseña de nuevo. Lè ou mete l ankò. Lè w fini, ou bay cambiar. Ok. La nou wè, li di w se cambió la contraseña correctamente. Li di w kontra a chanje kòrèkman. Koulye a la, kisa w ap fè? N ap bay comenzar, ki vle di kòmanse. Nou klike sou kòmanse, la louvri ba ou konsa. Ou wè, li di w verificación de seguridad. Ou konprann? Ir a tu cuenta de Google. Ou wè, la, li di w ka ale sou kont Google an. Yon egzanp, ou antre sou li. Ou wè? La m deja sou kont lan. Ebyen, se te videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si nou renmen ide a, klike sou bouton abòne a, abòne avèk chanèl Benson Senatus, kite yon like, kite, fè yon kòmantè anba videyo a, pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon frè w, yon fanmi w sou tout rezo sosyo yo. Se sèl fason ke ou te ka ede m avanse avèk chanèl la. Mèsi, n ap kwaze yon lòt videyo ankò.